Tu m'as ébloui par tes mélodies. Tu m'entoures d'un chant d'amour, chant de délivrance devant mes ennemis. Toutes mes craintes s'enfuient. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Avant ma naissance, tu m'avais choisi, appelé par mon nom. Tu m'as adopté, je suis de ta famille. Ton sang coule dans mes veines. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Il m'a choisi. Oh. Tu fends la mer et je peux la traverser. Mes peurs se noient dans ton amour. Tu m'as sauvé, alors je peux chanter. Je suis enfant de Dieu. Tu fends la mer, tu fends la mer et je peux la traverser. Mes peurs se noient dans ton amour. Tu m'as sauvé, alors je peux chanter. Je suis enfant de Dieu. Je le crois, je suis enfant de Dieu. Je confesse, je suis enfant de Dieu. Je le suis, je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave. la paix. Je suis enfant de Dieu. Kite m di ou byenvini. Se yon privilèj pou nou pou ke nou kapab prezante ou emisyon ke nou konnen ke w renmen, ki pote enstriksyon pou ou. E byen antandi, m konprann ke ou konnen enstriksyon vle di yon metòd, yon bagay ke w dwe swiv pou w kapab jwenn yon sòt de rezilta. Nou vin pote pou ou enstriksyon pwofetik, ki se mesaj ke Lesenyè voye pou ou, pou ke w kapab aprann, pou w kapab resevwa e konnen, ki ap mete ou nan yon pozisyon pou ke demen lè yon seri de bagay rive, pou w konnen kisa Bondye di pa rapò a yo. Donk, enstriksyon sa yo, fòmasyon sa yo, mesaj sa yo vini pou yo anseye w bagay ki pral ede w nan vi w antanke pitit Bondye, antanke wa, antanke prèt, antanke sasèdòs. Donk, nou byen kontan pou nou kapab ansanm avèk ou, pou nou pote ansèyman sa yo pou ou, pou nou kapab pale ansanm avèk ou, pou w kapab resevwa la parole de Dieu. San pli tade, an nou envite Papa. An nou envite l, paske li di konsa, kote de twa reyini pou non li, li la an espri. Donk, an nou envite li. Senyè, o non de Jezi, nou remèsye ou, nou ba ou glwa, onè, louwanj, aksyon de gras ke ou menm sèl ou merite. Papa, ou fè nou kado tout sòt de gras pou ke nou kapab fè bagay ki parèt ekstrèm e ekstraòdinè. Sa ke nan lang lòm nou rele mirak, Senyè. Ou renmen nou, ou bay vi w pou nou menm, Senyè. Nan moman sa, Papa, nou remèsye ou pou tan sa ke nou pral pase ansanm. Men nou pa vle pase li san ou menm, san prezans ou, san ke w gide bouch nou, Senyè. Paske nou pa vle pale selon konesans charnèl, konesans natirèl ou sa nou rele konesans entelektyèl, men nou vle pale an fonksyon de sa ke w di. Gide bouch nou, Papa. Mete pawòl nan nou menm. Aplike nou kòm de veso, Senyè, kòm yon kanal, yon tiyo, pou ke nou kapab devèse sa ke w vle di a pitit ou. Mèsi pou Sentespri ou. Nou resevwa l nan moman sa. Nou resevwa w, Papa. E nou priye w dan le non de Jezi Kris, Sovè nou, Mèt nou, mentnan e pou letènite. Amèn. Amèn. Avan m ale pli lwen, m ta vle remèsye e apresye paran espirityèl nou yo, ki se Apot Moïse e Jessica Castillo. E kòm ou kapab konprann, yo fè nou, yo ban nou aksè a platfòm sa a, platfòm Libète pou Nasyon yo, pou ke nou kapab veyikile mesaj sa yo. Donk nou remèsye Bondye pou yo menm. E kòm Papa Bondye se li menm ki bay semans a moun k ap seme, donk nou konnen l ap pral ranpli yo avèk semans e l ap pèmèt ke nou resevwa e an retou nou dwe pote fwi. Donk nou remèsye yo grandman e nou remèsye Lesenyè anpil pou fanmi sa a ou paran sa yo. Gade, lotrejou, madanm mwen kòmanse pou ou avèk ou nan yon enstriksyon. Enstriksyon sa a dabò, nou konnen ke li benisan paske Se yon enstriksyon ki vini pou anseye nou yon fasèt ou yon bagay ki ekstraòdinè nan lavi moun ki rele tèt yo pitit Bondye. Paske an toultan, nou vle rete konekte avèk Bondye. Donk nenpòt sa ki ta va vini pou dekonekte nou avèk Lesenyè, nou konprann ke bagay sa vini pou fè nou mal, pou terase lavi nou, pou retire lavi nan nou. Dayè pa genyen vi san ke ou pa konekte avèk Bondye. Sijè seri a se Mwen pap koute lapèrèz. M ap repete l pou ou, Mwen pap koute lapèrèz. E an fransè li nou mete li nan fason pliryèl paske lapèrèz ou lè moun pè li genyen anpil fasèt. E menm si w di w se pitit Bondye, ou ta dwe envestige lavi w pou w konnen ki kote nan lavi w gen lapèrèz. Paske di moman ke lavi w gen lapèrèz, li anpeche w viv glwa Bondye e rejwi nan Bondye paske ou konekte avèk ènemi an. Donk, li trè enpòtan pou ke nou kapab kòmanse touche sa. E seri sa a ki se Mwen pa pral koute laperèz, se pa tèlman pou nou kapab di ou ke ou pa bezwen pè. Se pa chèche n ap chèche di ou Ok, ou pa bezwen pè. Men, objektif la, se mennen ou nan yon pwosesis ki ap pèmèt ou, ki ap pèmèt ou antanke pitit Bondye pou kapab di, mwen deja konprann ke mwen pa pwal koute lapèrèz. Donk, tout sa ki ta va vini pou fè m pè, tout sa ki ta va vini pou retire mwen nan lafwa, mwen deja konnen andedan mwen ke mwen pa pwale koute li, paske l ap vini anpeche m gen yon relasyon vrèman sere avèk Papa mwen. E nan sans sa nou di se pa paske lapèrèz a pral fè nou soud lè nou prete zòrèy nou a li, lè nou mete nou pou nou koute lapèrèz. Men nou pa pral kite l pale nan zòrèy nou pou nou tande l ase pou l ta tante nou. Tante nou jiskaske li enjekte pwazon l lan nan nou, li enjekte sa ki sa ke nou pa bezwen nan nou, ki se lapè. Donk, nan sans sa, si ke nou kite kòmsi li enjekte pè nan nou, si nou kite nou zòrèy nou tande lapè, Nou ap gen pou nou pale tankou tout moun ap pale nan mond lan. Y ap pale nan yon pozisyon lapè, y ap pale nan yon pozisyon esklavaj. Donk, mwen menm ansanm avèk ou, nou aple pou nou pa bay zòrèy nou a sa ki ap fè nou pè. Men, m ta vle w konnen ke li klè pou mwen menm asanm avèk ou nan ki pozisyon mwen ye, nan ki pozisyon ou ye daprè pawòl Bondye, daprè sa Bondye te di, daprè sa Bondye anonse nou. Aprè tou, nou se pitit Bondye. Nou pa gen okenn rezon pou nou pè. E se poutèt sa, objektif la se anseye ou konsepsyon avèk pèspektiv nan Bondye. M ap repete sa pou ou, konsepsyon avèk pèspektiv nan Bondye. Donk, ou di m konsepsyon, kisa sa ye? Konsepsyon se tout plan, tout desen, an anglè yo di l design, ok? Tout sa ki planifye. Nan ki sans? Yon achitèk, pa egzanp, avan ke li bati yon kay, li fè yon plan. Yon avoka, avan ke l ale plede, li fè yon plan. Yon doktè, avan ke l fè yon operasyon, li gen yon plan, li gen yon pwosesis ke l pase. Plan sa a, se pa tout bagay la. Donk, pawòl Bondye, li ban nou konsepsyon sa. Li ban nou plan sa. E w ap konprann ke gen anpil moun ki etidye pawòl la. Gen anpil moun k ale lekòl e yo aprann etidye pawòl la. Sa vle di yo konnen plan an, yo konnen desen an, yo konnen design lan. Men, lè yo mete l an pratik, pa gen efè. Pa gen rezilta. Donk wi, ou kapab konnen plan an, men sa pa vle di ke ou kapab fè plan an manifeste. M swete ke ou konprann sa. Donk, ou jwenn spesyalite pa konsepsyon an. Konsepsyon an fè ou spesyalis pawòl la. Konsepsyon an fè ou, dèske w etidye, dèske w mete tan w pou kapab etidye pawòl la, donk ou konprann plan an. Ou tande plan an, ou etidye plan an. Donk, ou kapab di ou gen konesans. Men sa pa vle di ke ou konnen kijan pou w aplike pawòl la. Donk, ou kapab wè anpil moun ap pale de pawòl la, men pa gen efè k fèt nan lavi yo. Ou kapab wè anpil moun ap eksplike pawòl la, men pa gen rezilta nan lavi yo. Se pa paske yo pa konnen pawòl la, men yo pa konnen kòman pou yo aplike pawòl la. E se trè enpòtan pou ou menm antanke pitit Bondye pou w kapab konprann sa. Lòt aspè a se pèspektif Bondye. La, lè w fin konnen pawòl la ki se konsepsyon, ki se konsèp, ki se prensip, w ap rantre nan yon lòt faz ki se pèspektiv pawòl la. Sa li se revelasyon ki ba w konesans, ki e konesans sa a se sajès, pouvwa, favè. Sa ou pèmèt ou kapab devlope sa ou konnen. Sonje byen ke nou pale w de konsèp la. Konsèp la se kapasite pou kapab konnen pawòl la. Men kounye a nan pèspektiv Bondye, ou resevwa revelasyon pou w kapab mete pawòl la an aplikasyon. Sajès, kapasite, favè, e kòmsi se yon moun ou vin resevwa yon talan pou ke w kapab, e se sa nou rele onksyon. Toutalè, mwen ak madanm mwen nou t ap pale de sa, kisa nou te reyalize, se tankou wè ou gen yon pòpèt, ok, pòpèt la se yon poupe ke ou itilize fisèl pou fè poupe a fè mouvman. Poupe a gen tout konsèp mouvman an nan li. Li gen konsepsyon mouvman yo. Poupe a gen kapasite, li fèt pou sa. Li destine pou ke w kapab fè li fè mouvman ke w vle. Men toutotan ke fil yo pa nan men w pou kòmanse fè poupe a fè mouvman, poupe a pa ka fè anyen. Yon pitit Bondye kapab ale lekòl, li kapab resevwa entelektyèlman yon bann bagaj ki fè ke li konnen pawòl la, men se gras, se onksyon Bondye, se favè Bondye, se koneksyon l avèk Bondye ki fè ke l ap kapab aplike pawòl la. Donk, pèspektiv Bondye a fè ou yon ekspè pawòl la. Sa vle di, ou konnen pawòl la, ou mete pawòl la an pratik, donk ou gen eksperyans ki baze sou sa ki te pase ou. Ou pa pale senpleman an fonksyon de yon istwa, men w ap pale an fonksyon de yon fè, de yon bagay ke w viv, de yon bagay ke w konnen, de relasyon w avèk Bondye, de manifestasyon glwa Bondye nan lavi w, de prezans Bondye nan lavi w. Kòman Bondye te retire w nan tèl aksidan. Kòman li retire w nan tèl pyèj. Kòman Bondye prevwa pou ou. Kòman Bondye te geri ou. Kòman Bondye te manifeste prezans li nan lavi ou. Kounye a ou pa nan teyori, men ou nan pratik. Ou pa nan resevwa temwayaj sèlman, men ou ap viv temwayaj. Ou pa tande pale de glwa Bondye sèlman, men w ap viv glwa Bondye. Donk ou s on moun kounye a ki ap viv evidans pawòl la. M vle w konprann sa, paske sa pral ede w grandi nan relasyon. Paske kounye a ou kapab ap kouri dèyè pawòl la, pandan w ap kouri dèyè pawòl la, ou osi w ap kouri pou wè manifestasyon pawòl la. Donk, w ap pran pawòl la nan yon fason pou pratike li. Pa nan yon fason pou li li sèlman, pa nan yon fason pou preche sèlman, pou pale de li sèlman, men pou kapab pratike l. Tèm pou jounen an, tèm pou jodi a, se enfekte ouswa kontajye. Swa ou enfekte, nou t ap pale de la peur, swa ou enfekte de peur, ou sinon ou kontajye. Men n a pral wè kontajyon sa a, se pa yon kontajyon tipik a la peur, men se yon kontajyon ki kontrè a la peur. Ok? Donk, atravè sijè sa a, nou pral montre ou yon modèl. N ap montre ou modèl kwa a. Modèl kwa a, ki sa li ye? Se kijan Bondye wè ak kijan li, se kòmsi kijan li wè nou, kijan li gade nou, E kisa nou ye, nan ki sans nou ye, nan ki pozisyon ke nou ye antanke pitit li. Si w s on moun, si w se yon moun, le pli souvan, fason ke w wè lavi, ou wè lavi nan fason orizontal. E si n ap pale de orizontal, orizontal se ou fon mouvman kaziman lateral. Sa vle di, tout sa ki anfas ou, ou wè li. Tout sa ki akote w, ou wè li. Tout sa ki devan ou, ou wè li. Donk, kominikasyon ke w genyen, se kominikasyon moun ak moun. E lè w kominike avèk moun, ou resevwa sa ke yo genyen. E kisa moun genyen natirèlman, se ak laperèz. Donk, kidonk, nou plen ak laperèz e nou rete nan yon pozisyon ki yon pozisyon enfekte. Si w pale kreyòl, ou konn di sa k pase. Moun nan di, ah, n ap boule, bagay yo se menm jan. Kòmsi gon langaj ki pote pè. E talè a nou sot ap konprann e n ap pale ansanm, n ap dyaloge. Kòman l ye? Si ke m ap gade w, w ap gade mwen, e ke m mete espwa m nan ou, Pandan ke m mete espwa m nan ou, ou menm ki se yon moun fini, sa vle di ou gen yon pren A, yon pren Z, ou pa parèt etènèl nan chè, sa vle di ou gen tout feblès. Lè m konte sou ou, lè m mete espwa m sou ou, lè kominikasyon m se avèk ou antanke moun pou moun, kisa k pase? Mwen menm mwen vin san espwa. Poukisa? Se paske espwa ke m kapab genyen atravè ou menm, li trè limite. Donk depi espwa sa a fini, premye bagay ke m tonbe ladan l se pè. Mwen tonbe nan laperèz. Donk pozisyon ke m genyen pa rapò a relasyon moun-moun, s on pozisyon enfekte. Yon lòt egzanp nou kapab pran, lè ke e s on zouti ke nou konprann ke ènemi an itilize anpil e tout sistèm ke n ap gade yo, yo itilize l anpil. Lè w wè moun a moun, lè kominikasyon moun a moun rive, kisa ka pral fèt? w ap tande pawòl ki di konsa ke se moun k ap fè w. Se paran w ki mete pyèj pou ou. Se vwazen an k ap tiye w. Se tonton w, tantann ou ki pa vle wè w. Se gran papa w ki te fè sa kont ou. Donk, ou resevwa yon bonbademan lapèrèz. Nan ka sa a, pa genyen okenn fason pou soti nan lapèrèz. Paske lè nou gade nan fason orizontal, nou wè sikonstans, nou wè rezònman moun. Se konsa konsyans nou ki te fòme sou rezònman, rezònman moun, li s on konsyans, li se yon konpreyansyon initil, yon konpreyansyon efemè, yon konpreyansyon ki baze sou Babilòn, e lè nou di konpreyansyon baze sou Babilòn, se yon konpreyansyon ki pote konfizyon, san fondman. Sa fè nou vin tankou yon izin ou yon faktori lapèrèz. Donk, lè w wè frè w la, nouvèl ke w kapab bay li, se nouvèl ki fè l pè. Lè w wè sè w la, nouvèl ke w kapab bay li, se nouvèl ki fè l pè. Lè nou ap kominike, pawòl nou se pawòl ki pote lapèrèz. Yo pa bezwen anseye w li, piske w wè nan fason orizontal, sètadi ou wè moun ki anfas ou, ou wè moun ki akote w la. E lè nou di nou wè, nou pa pale sèlman de kominikasyon, men nou depann de moun, nou depann, nou kole ak moun. Si n ap tonbe, nou tonbe sou moun. Si n ap leve, tout sa ke n ap fè baze sou moun. Donk, nou pa ka pa resevwa laperèz, nou pa ka pa viv nan lapèrèz, nou pa ka pa kominike lapèrèz paske nou depann de moun. E antre parantèz, nou kapab di Jezikri te avize nou, modi moun ki konfye l nan moun. Sètadi, yon moun ki ap gade senpleman nan fason orizontal, nan fason orizontal, sa pèmèt ke moun sa a yon moun ki deja tou modi. Donk moun sa a li pa kapab men viv nan lapèrèz. Viv nan pè. Lè nou di pè, nou wè touman, nou wè konfizyon, nou wè tout sòt de dezawa. Mentnan, si nou pale de fason ke nou lèzòm nou wè, e nou pale w nou di w nou wè nan fason orizontal, mentnan, kòman Bondye li l gade nou? Kòman Bondye panche rega l vè nou? Bondye li menm li wè nou nan fason vètikal. Nan fason vètikal. Sa vle di nou nou wè konsa, nou wè kòmsa nan direksyon sa, men Bondye li wè nou nan fason vètikal. Sans vètikal la, li baze nan fason ke w deside pou w chèche Bondye. E sa vle di kounye a w sispann gade nan fason orizontal, kounye a w kòmanse ap voye zye ou pou gade nan fason vètikal. Antre parantèz, sa vle di, ou soti anba depandans moun, ou soti nan resevwa move nouvèl, ou soti nan resevwa konsepsyon moun, ou soti nan viv nan opinyon moun, ou rantre pou w kapab chèche prezans Bondye, chèche kominikasyon ansanm avèk Bondye, chèche kominyon ansanm avèk li, ou vin yon moun ki kontajye nan favè Bondye. E favè sa a, se Bondye sèlman ki kominike l a moun. Moun ki gade nan fason orizontal, yo enfekte ak peche. Men gade vètikal, lè nou wè nan fason vètikal, nou vin kontajye pa favè Bondye nan Jezi Kris. E sa m di w la frè m, sè m, Se yon bagay ki senp. Nou priye Lespri Bondye pou ke l kapab fè w wè li. Rega vètikal e orizontal. Lè w gade vè le wo, lè w chèche Bondye, lè w ale nan fason vètikal, w al chèche prezans Bondye, kisa ki rive ou? Ou vin resevwa favè. Ou resevwa Bondye. Ou kominike avèk rezolisyon ou solisyon tout sa ki ta pote pè nan lavi w. Ou vin pa depann de moun. Ou konprann ke moun yo ap fè menm wout ansanm avèk ou, men zye nou fikse vers le haut. Yon egzanp toutalè ke nou, mwen menm ak madanm mwen te pran, se pa egzanp Pyè. Pyè sou dlo a, li di Jezi, si se ou menm vrèman, pèmèt mwen vin wè w. Pèmèt mwen vin jwenn ou. Jezikri di l, Vini. Donk, li gade nan fason vètikal. E toutotan l ap gade nan fason vètikal, sa vin fè ke li sòti nan matyè imèn ke li menm li ye. Li vin depase sans ke ou menm ak mwen menm konprann antanke moun. Li kite sa. Li vin sipè, li vin sirnatirèl. Li vin kapab domine sou matyè. E di moman ke Pyè retire zye l sur le Senyè, li kòmanse gade nan fason orizontal, Pyè vin nan menm posiblite ou nan menm pozisyon avèk matyè la. E kisa k pase? Dèske l nan menm pozisyon avèk matyè la, matyè la kòmanse konsome li. Matyè la kòmanse vale l. Matyè la kòmanse domine sou li. Paske li yon èt, an tèm de matyè, enferyè pa rapò a matyè la, donk li pa gen otorite pou domine, pou mache sou matyè la. Vwala poukwa se kounye a se Lesenyè, nan lòt fason vètikal ankò, ki lonje men ba li, ki retire l dan la matyè, ki mete l nan yon pozisyon de favè, nan yon pozisyon de dominans, nan yon pozisyon kote ke l pa pè ankò, li p ap rele sekou ankò, paske l soti pa favè Bondye. Alelouya! Donk, yonn nan fason ke nou dwe konprann sa osi, Lesenyè te mete lakwa. E se sa ke nou sot pale de pozisyon kwa a, ok? Li mete kwa a. E se poutèt sa Jezikri te vini sou kwa a. Paske vètikal Bondye a te dwe orizontal pou delivre mwen menm ansanm avèk ou. Menm jan Jezikri te lonje men l pou l te kapab pran Pyè nan dlo a, se menm jan Lesenyè vini sou tè a, mete l nan pozisyon orizontal ansanm avèk mwen, ou menm avèk mwen menm, pou ke nou te kapab resevwa sali. Donk, li vin orizontal pou ke nan Kris nou kapab resevwa delivrans. Delivrans kontre matyè, delivrans kontre lamò, delivrans kontre tè a ki ap reklame sa ke nou te pran de li, ki se matyè sa a, ki se kò sa a. Donk, a bon antandè, salut. Nou dwe konprann ke gade nan fason orizontal, li pa ka mennen nou pi lwen. L ap mennen nou nan yon pozisyon enfekte. M vle w gade ansanm avèk mwen nan Filipyen 2 le vèsè 7. Nou pral li ansanm pasaj Labib sa a, pasaj pawòl sa a, pou nou wè kòman sa mache. Oke? Pa bliye ke nou pa dwe koute lapèrèz. Nou pa dwe prete zòrèy nou avèk lapèrèz. Men sijè ou tèm lan se swa w enfekte ou sinon ou kontajye. Enfekte ak kontajye. Ok? Donk, an nou li vèsè a ansanm. Kisa vèsè a di? M ap mete l pou ou sou ekran an. Okontrè, se li menm, poutèt sa, poutèt pa l chwazi mete sa sou kote. Li te pito tounen yon domèstik, li pran fòm yon moun, li vin tankou tout moun. Sa pale nou de notre Seigneur ki soti kite twòn li, kite pozisyon li antanke Dye, li pran yon kò natirèl, li vin rete pami nou, jis pou ke nou kapab wè li, aprann fikse zye nou sou li, e apre pou l monte. E aksyon ke nou wè se nou fikse zye nou sou li pou l moutre nou kòman pou nou gade vètikalman. Nou fikse zye nou sou li pandan ke l te sou tè a pou nou aprann konnen e konprann kòman pou nou gade li pandan ke l monte nan syèl la. Nou fikse zye nou sou li pandan ke l sou tè a, pandan ke l parèt moun, pou nou gen konesans kòman pou nou leve zye nou, e s on bagay s on bagay ke nou te pèdi depi ke Adan te peche. Nou te pèdi sa. Donk, nou kapab konprann ke Lesenyè vini pou l kapab aprann nou repozisyone rega nou. Retire rega nou sou antouraj nou, sou anviwònman nou, pou nou kapab fikse rega nou sou li. E antanke pitit Bondye, sa krisyal e l vital, paske sa ke lemond fè, sa ke Babilòn fè, li bonbade nou an toultan avèk move nouvèl, avèk move mesaj pou kontamine nou, pou enfekte nou, pou ke zye nou kapab rete, paske nou tankou, kòman m ta di sa, yon bèt ki manke pran nan pyèj. Donk, tout lòt ti bwi ki fèt, li toujou ap ponpe, li toujou ap sote, l ap vole, paske li deja enfekte pa lapè. Donk, moun ki enfekte ak dezobeyisans, moun sa yo vin peche. Lè w enfekte ak dezobeyisans, ou vin peche. Donk, ou vin fè peche. E depi w fè peche, yo rele w pechè. Ou s on pechè. Ok? Men nan Kris, gras a obeyisans Kris, gras a obeyisans moun ki enfekte a, ap vin jis pa gras Bondye. L ap vin jis pa favè Bondye. Donk, genyen kanmenm espwa. Genyen kanmenm espwa. E se espwa sa a ka pral derasine, dewoute enfeksyon. Donk, lè nou gade nan Women 5, vèsè 19 a 21, Nou prale mete li pou ou. An nou li l dabò, an nou li l dabò paske li trè enpòtan ke nou kapab konprann li. Ok? Li di konsa, si dezobeyisans yon sèl moun lakòz yon foul moun fè peche, se konsa tout obeyisans yon, se konsa tou obeyisans yon sèl moun lakòz Bondye va fè anpil moun gras. Dezobeyisans Adan koze lanmò nou, fè nou wè nou fason orizontal, se moun k ap fè nou, nou depann de nati la, nou depann de anviwònman nou, nou vin pa depann de Bondye, donk nou relasyon vètikal la l koupe, men akoz de obeyisans yon sèl moun tou, Bondye ap fè nou gras. Donk, retablisman kontak vètikal la fèt akoz de yon sèl moun. Lè nou ale nan vèsè 20 a 21, ki sa l di? Ok. Lalwa antre nan koze a pou fè moun peche plis toujou. Men, kote moun fè plis peche a, se la favè Bondye a vide pi plis sou yo. Ok, pi rèd sou yo. Se sa k fè, menm jan peche a bay lanmò lè li te dominen sou nou, konsa tou, lè se favè Bondye ki domine sou nou, li fè moun gras. Li ba yo lavi ki pap janm fini an, gremesi Jezi Kris, Seyè nou. Moun ki enfekte ak peche, yo ap dirije pa lanmò. Donk, lanmò ap dirije yo. Lanmò ap mennen yo. Lotrejou, mwen aprann ke majorite moun nan lavi yo, yo finanse pwòp sa ki pwal tiye yo. M bezwen w tande sa, men nou pap pale de sa konnya, gen yon lòt lè nap pale de li, men m vle w konprann sa. Se sa k fè nou di, moun ki enfekte ak peche ap dirije pa lanmò. Donk, tout desizyon ke yo pran mennen yo vè lanmò. Men moun ki kontajye pa favè, pa jistis, yo ap jwenn lavi etènèl. Se sa ke nou sot li la. Men vi etènèl sa vini par notre Seigneur Jésus. E se sa k fè nou kontan, nou rejwi atravè prezans li nan lavi nou, paske n ap viv. Donk, si nou fin di tout bagay sa yo, ni mwen ni ou, nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen ap viv nan pè. Wi gen moun ki enfekte, men m ta renmen w rete asire ke ou pwal kontrajye. Paske nou pwal wè Bondye e n ap gade jis ki kote favè li ap mennen nou. N ap wè Bondye, men pandan nou wè Bondye, sa vle di nou leve zye nou, nou wè l nan fason vètikal, nou konekte avèk li, e depi lè sa a, nou mache nan fason viktoryez, nan fason ekstraòdinè, ki pa nan fason ke moun natirèl, moun animal kapab konprann. Yon bagay ke nou bezwen pale ansanm avèk ou jodi a ki trè enpòtan. Lè nou pale de peche, lè nou pale de moun ki pa konnen Bondye, lè nou pale de òm natirèl, Lè nou pale de gade moun nan fason orizontal, nou wè sa ki pa pwòp. Nou wè moun ki pa pur. Nou wè moun ki pa sen. Nou wè moun ki pa nan gras. Nou wè moun ki pa nan volonte Bondye. Nou wè moun k ap fè bagay ke anndan yo menm yo konnen l pa bon, men yo pa kapab reziste. Nou wè moun ki ap viv yon vi mizerab, deranje e ki deranje lòt moun tou, men yo pa ka fè anyen ladan. Donk, nou santi moun sa yo nan lachè se moun ke nou ta dwe evite. Men nou vle w konprann ke pawòl Bondye vin di ou, pa evite sa ki pa pwòp. Donk, pa evite moun nou santi pou nou ki parèt sal. E lè m di moun ki parèt sal, se pa sèlman sal nan abi, sal nan rad, men moun ki parèt sal nan konpòtman, nan fason ke y ap panse, nan fason ke y ap aji, nou pa dwe evite yo. An nou antre nan Labib ankò pou nou kapab wè yon egzanp ekstraòdinè ke Lesenyè te bay nou. E dèske Lesenyè fè l, depi l fè l, se yon egzanp li trase pou mwen menm ansanm avèk ou ki se pitit Bondye apre li, pou ke nou kapab fè menm bagay la. N a prale nan Lik 8, vèsè 26 a 27. Lik 8, vèsè 26 a 27. S on istwa ke l rakonte nou. Ok? Ok. Yo te fè tè nan peyi Je Ok. Yo te fè tè nan peyi Jenazareyen an, yon lòt Jerazanyen an, yo kite lòt bò letan an, vizavi ak Galile. Jezi desann atè. La menm, yon nonm lavil la vin devan l. Nonm lan te gen anpil move lespri sou li. Depi lontan, li pa t janm vle mete rad sou li, ni li pa t vle rete nan okenn kay, se nan mitan tonm mò yo li t ap viv. La a, n ap pale de yon mesye ki orijinè de yon tribi ki se tribi Gad. E nou konprann ke Jakòb, nan espri pwofetik li, li te avize ke l gen youn nan pitit li yo, youn nan desandan l yo, ki pwale, se kòmsi yo pwale, kòman m ta di sa, ki mo ki, yo pwal mete l nan prizon. Li pwal anprizone. Yo pwal pran li an otaj. E se sa k fè yo te di w ke l gen anpil move lespri sou li. Donk move zespri yo te pran l an otaj. Demon te pran li an otaj. Donk, isit la, nou kapab konprann ke li parèt ò l te yon moun ki te dyabolik, demonyak, yon nonm prive de kapasite pèsonèl li. Sa vle di tout sa l fè, se pa te li menm ki te fè, se yon moun ki te fou, yon moun toutouni. E nan ka sa a, m vle fè w konprann, frè m ak sè m, moun sa pa li sèl. Se pa sèl mesye sa a ki nan eta sa a. Kondisyon ak konpòtman mesye sa a se karakteristik yon moun ki enfekte. Yon moun ki pa genyen favè sou li. Sa ta di yon moun ki p ap viv nan benediksyon, yon moun ki p ap viv nan gras. E yonn nan bagay ke w dwe konnen, se ke lawont toujou pote nidite. Wont toujou mete w toutouni. E mesye sa pa te fèm, sètadi li pa te byen kanpe, paske l pa t gen kay. Li pa t genyen, li pa t abite nan fanmi. Li pa t abite avèk moun, kòmsi li pa t gen rasin. S on moun ki te toupatou. Menm jan w wè moun fou nòmalman ap mache toupatou. E le pli souvan ou ka konsidere yon moun fou kòm yon moun enpir, e se sa ki rive lè yon moun tonbe nan peche, ou lè yon moun posede, ou lè yon moun anba dominasyon ènemi an. Donk, tèt ou toupatou. Ou monte desann. Men, nou vle fè w konnen ke ou menm antanke pitit Bondye, ou pa dwe evite moun sa yo. Ou pa dwe evite sa ki enpir. E Lesenyè moutre nou li nan egzanp. E nou kapab pran 3 egzanp sa yo, tankwè mesye nou sot pale de li la, mesye a ki te gen anpil demon nan tèt li. Jezi travèse etan an, li travèse lak la dirèkteman pou l al wè mesye sa, pou l al delivre li. Oke? Nou kapab konprann tou, Jezikri te mande Pyè pou Pyè manje yon bann bagay ke Pyè te konsidere kòm enpir. E Leseyè te di li konsa ke, Ou pa deklare enpir sa ke Bondye di ki pir. Oke? Donk, lè n ap pale de enpir, nou pa pale senpleman de kondisyon gadeyen an, kondisyon mesye de tribi Gad la. Nou pa pale de sa sèlman. Se pa pale evite yo. Paske Jezikri bay espwa a moun sa yo. Donk, ou menm antanke pitit Bondye, ou pote espwa a moun sa yo. Se manda w pou ke w kapab ale libere moun sa yo. Se manda w pou ke w kapab travay pou moun sa yo. Se manda w pou kapab retire moun sa yo anba dominans malen. Se devwa ou antanke pitit Bondye. Yon lòt istwa ki trè enpòtan pou nou montre w ke Jezikri pa nan koze bagay mete moun o ranka ou konsidere moun enpir e tou sa ou sinon evite yo, ki se bon mo a. Ann gade nan Jan Jan 12 le vèsè 3 yon lòt egzanp ankò ki trè enpòtan pou mwen menm ansanm avèk ou. Kisa l di? Lè sa a, Mari pran yon boutèy demi lit plen yon odè ki fèt ak yon fèy yo rele na. Odè sa a te vann byen chè. E gen moun ki etidye yo di konsa ke odè sa, odè pafen sa, se yon odè pou w kapab genyen li, pafen sa a, byen antandi, li ta ka koute nòmalman e yon ane travay. Yon ane travay pou achte pafen sa. Li vide tout odè a sou pye Jezi. Apre sa, li siye pye Jezi, ou li siye yo ak cheve li. Tout kay la te ranpli sant odè a. Sa se yon lòt egzanp ke nou resevwa de sitiyasyon Mari Magdala. Donk, si Jezi te evite Mari, e nou te konprann ke yo te di nou ke Mari pa t gen yon bòn vi, si Jezi te, lè nou di pa t gen yon bòn vi, pou sa yo rele yon pwostitiye, si Jezi te evite Mari, kay la pa t ap ranpli ak sant pafen an. E si li te pouse l lè l ke l te vin manyen pye l, nou pa t ap santi, nou pa t ap resevwa mesaj pafen sa a. Jezi pa t evite moun ki pa pwòp, men li te pèmèt yo sèvi. Li te pèmèt yo sèvi. E l menm pèmèt yo siye pye l avèk cheve yo. Donk, li pèmèt yo touche l. Li pèmèt yo rantre an kontak ansanm avèk li. Li pèmèt yo resevwa li. Li pèmèt yo pataje ansanm avèk li. Byenke w pa ka vrèman pataje anpil bagay avèk Jezi, men li kite yo envesti nan li menm. Sa yo se gwo egzanp pou nou. E lè w konprann bagay sa yo, kisa yo dechouke lakay ou soukonnen? Lapèrèz. Paske lè w konprann ke w nan pozisyon pou kapab delivre, pou w mete an dewout tout sa ki pa vini de Dye, donk w ap apwoche tout veyikil ou tout moun ke ki anba dominasyon, ki anba posesyon, ki anba jouk. Paske w konnen ke le Senyè ekipe w pou ke w kapab ramne moun sa yo a la limyè. Sa sa anseye nou? Li anseye nou ke nou, lè nou rive jwenn Jezi, nou pa ka vini avèk yon tandans relijyon. Nou pa kapab al jwenn Jezi avèk relijyon nou. Paske sa Jezi vle ke nou fèt se rann tèt nou, pote tèt nou bay li. Nou dwe depouye nou, nou dwe dechaje nou. Lè nou di depouye nou, dechaje nou, sa sa vle di? Nou dwe onèt avèk Jezi. Nou dwe onèt avèk Jezi. E prèv ke w ap dechaje tèt ou avèk, kòmsi sou Jezi, w ap depouye ou sou Jezi, w ap bay li sa ke w santi k fè w mal, sa ki anpeche ou grandi, sa ki ap nwi ou, pè ke w genyen, se lè ke w ap fè yon lapriyè entansyonèl. Yonn nan bagay ke mwen menm ansanm avèk madanm mwen nou pale de li, se gen de lè ou di Senyè m pa kapab ankò, epi rapid ou twouve yon rezilta. Ou gen moun ki di w konsa ke yo nan machin ya pral fè aksidan, yo rele Jezi! Rapid! Yo di w sa k pase a, se wè yo wè yo kanpe yon kote, yo pa konnen kòman yo soti, men yo delivre. Menm si l kout, men s on priyè entansyonèl. Seyè, sove m. Seyè, nan sitiyasyon sa m bezwen w. Ok? Donk, sa ki vle di nan moman an Bondye tande priyè a. Yon priyè ki fèt nan fason ke Danyèl te fè priyè li a. Bondye tande l otomatikman. Donk, pou anpil nan nou, nou dwe fè sa. Fè yon aksyon entansyonèl. Vide tèt nou devan Senyè a. Dechaje nou devan Senyè a. Di li, Wi, Senyè, mwen pè. Verite a se ke m santi m fatige. Mwen pa kapab ankò. Ou sinon ou kapab jis di l, mwen pa vle fè l, mwen pa kapab, mwen pa vle. Donk, ou dwe sensè. E se lè w sensè, kay la pral anbome avèk sant pafen Sentespri. Se lè w sensè ou kapab wè manifestasyon. Paske Bondye li l gade kè w. Ou kapab gen dlo nan zye, men kè w pap kriye. Men lè w rive nan yon pwen kote ke vrèman ou dechaje w de li menm, ou lage sousi w yo sou li, men ou fè li nan yon fason nan dezespwa kote w ye a ou konnen Senyè, se ou menm sèl ki espwa m. Se ou menm ki espwa m. Yon lòt gwo egzanp ke nou genyen, se lè nou gade nan Lik, Lik chapit 11, non chapit 17, vèsè 11 a 19, ok? M a pral mete li pou ou, pou w kapab li l ansanm avèk mwen. N a pral li premyèman chapit e vèsè 11 a 13, ok? Kisa li di nou? Li mete istwa an pèspektiv. Pandan Jezi te nan chemen pou l ale pou l al Jerizalèm, li t ap pase sou fwontyè ki separe peyi Samari ak peyi, un instant, peyi Galile. Antan l t ap antre sou nan yon bouk, 10 moun ki te gen maladi lalèp vin kontre li. Yo rete kanpe byen lwen l, yo pale byen fò, yo di l konsa. Priyè entansyonèl, hein? Priyè entansyonèl. Jezi, Mèt, gen pitye pou nou. Sa s on priyè entansyonèl. Li pa t long, men s on priyè ki mande, Men nan ki eta m ye? Ede m. Men nan ki eta m ye? Pale pou mwen. S on priyè ki soti nan kè. Ok? Donk, konsènan 10 moun sa yo, desizyon entansyonèl Jezikri tou, nan ka sa a, Jezikri pa t fè anyen, li te sèlman kòmande. Donk, Jezikri reponn yo avèk yon kòmand. Li pa t manyen yo. Li pa t priye ansanm avèk yo. Li pa t reprimande yo, Kòman w fè pran maladi sa a? Poukisa w te ale tèl kote pou w pran li? Poukisa w te mete w nan pozisyon? Li pa t fè sa. Li te sèlman di yo, Ale prezante tèt nou bay prèt la. Ale mennen tèt nou bay prèt la. E nou menm, mwen menm ansanm avèk ou, nou konnen rezilta a. Lè nou ale nan vèsè 14, lè Jezi wè yo, li di, Al fè prèt yo wè nou. Pandan ke mesye sa yo t aprale, yo geri. Yo geri. Donk, sa vle di, mwen pase lòd pou ou respekte sa ou dwe respekte. Ale nan tanp lan, epi bay dim, bay ofrann, bay premis, onore, elatriye. E sa yo se chak aspè nan sa ke Bondye mande nou pou nou kapab fè antanke pitit wayòm nan. Si nou al gade nan vèsè 15 lan, ki sa l di nou? Ok, vèsè 15 lan di sa ki swiv la. Yonn ladan yo te ki ki te wè l geri tounen sou wout li. Li t ap fè lwanj Bondye byen fò pou tout moun tande. Yonn nan yo te bay sèlman dim nan. Yon sèl nan yo te retounen pou vin fè lwanj Bondye. E yon sèl sa le pli souvan li toujou inik. Li toujou inik. Men l parèt tankou yon etranje. Li parèt yon etranje. Donk wi yo te enpur, men konnya lè yo vin rantre nan purte, gen yonn ki deside vin bay Bondye glwa. An nou gade sa l di nan vèsè, nan vèsè, n ap di vèsè 16 a 19, an n gade sa l di. Men aksyon mesye a. Li lage kò l nan pye Jezi. Li di l mèsi. Nonm sa a te yon nonm peyi Samari. Jezi pran lapawòl, li di l, Nou toule 10 te geri, pa vre? Kote nèf lòt yo? Se etranje sa a sèlman ki sonje pou l vin fè lwanj Bondye. Kounye a nou t ap di, Waw! Epi li di li, Leve non, ou mèt ale. Se konfyans ou nan Bondye ki geri w. Gen lòt tradiksyon ki di li, li fè l antye. Sa vle di misye pa sèlman geri, men l resevwa tout lòt benediksyon pou akonpaye l pou l pwospere. Isit la, nou wè ke lafwa pa kouri nan fason sovaj. Li pa kouri nan fason brital ak fòs. Si nou pa konfòme nou a sa ke Mèt la di, a sa ke Chèf la di, a sa ke Papa nou di, a sa ke Sila ki ban nou lavi a di. Ok? Donk, sa ke n ap chèche a, li pa parèt, li pa fèt, li pa aji osi rapid si nou pa an konfòmite. Ou mèt ale. Se konfyans ou nan Bondye ki geri w. An konklizyon, kisa n ap di? Kisa n ap mande w? Kisa nou ta vle mande w? Kisa w vle? Antanke pitit Bondye ki konnen ke, oke, Lesenyè rele mwen pou m kapab viv yon vi wayòm. Men ou menm, kisa w vle? Kisa w vle vrèman? Kisa w ap chèche? Kisa w ta renmen? Èske w vle viv yon vi enfekte ou èske w vle yon moun ki kontajye pou Bondye? Ki kontajye avèk gras Bondye? Ki kontajye avèk favè Bondye? Ki kontajye sou onksyon Bondye? Èske se sa ke w vle? Sonje nou di w pa prete zòrèy w a laperèz. Men mete w nan yon pozisyon kote w ke w konnen ke ou pa dwe ap pèfòme yon fason kote ke se pè k ap dirije w. Pè k ap dikte lavi w. Pè k ap oryante w. Paske depi w nan pozisyon sa a, ou pa nan gras. Ou pa nan koneksyon avèk Bondye paske w ap gade nan fason orizontal. Menm jan, menm jan Bondye te pase Moyiz lòd pou l kapab kreye yon sèpan deren, mete l sou yon poto, mete l sou yon kwa. A chak lè move nouvèl, a chak lè kalamite, a chak lè lanmò, a chak lè dezas, a chak lè tout bagay ki kontre volonte Bondye vini pou kapab pike w, pou tiye w, ou dwe pran yon pozisyon pou w leve zye w nan fason vètikal. Gade senpleman Bondye. Gade favè li. Gade l, fikse zye w sou li. Lè sa tout pwazon yo san zefè. Ou dwe konprann ke si w fè yon sèl avèk nati la, nan gade nan fason orizontal, nati la, eleman yo, y ap konsome w, y ap manje w, y ap detwi w, paske yo gen plis fòs pase w nan lachè, y ap oblitere, sa vle di devaste sistèm ou. Men lè w gade zye w su Jezi, ou domine sou eleman. Ou domine sou eleman. E se sa ke le Seyè vin di. Se sa ke le Seyè pataje avèk nou. Donk, nou priye le Seyè pou ke vi w kapab chanje dorenavan. Si w se pitit Bondye, rantre pi fon. Atake tout pè ki vle atake w. Mande Bondye gras, favè. Pran otorite sou sa k fè w pè. Paske li pa vini de Dye. Se yon jwa, se yon privilèj, se yon benediksyon pou ke m kapab la ansanm avèk ou, pou m prezante ou kòm nou fè chak madi, enstriksyon pwofetik. Bondye voye prepare ou pou ke w kapab fonksyone, prepare ou pou ke w kapab aji selon li menm nan peryòd difisil. Nou beni non Bondye pou ou, nou beni ou e n ap wè ou yon pwochèn fwa. Babay.